Depi avanyè, cheri a son sèl bagay l ap repete m, Be, ou konnen m santi m fèb, m santi m gon feblès k ap trakase m. E depi w ap tande kesyon feblès sa yo, m garanti w, leswa w p ap jwenn anyen. Paske depi w wè yo kouche, dòmi al avè yo, paske yo tèlman santi yo fèb, yo toujou gen dòmi. Ebyen, se poutèt sa mwen prepare bouyon sa pou m te kapab refè l reprann li. Paske m pa tolere feblès la mwen menm. La mwen gen ti vyann kochon mele avèk vyann bèf, epi la mwen gen gra doub. Ebyen mwen simen sèl, mwen mete sitwon sou yo pou m kapab byen asezone yo, byen pase sitwon ladan yo, ebyen pou m kapab al kòmanse ansanm avèk pwosesis mwen an. Ok! Aprè ke m fin byen ba yo sitwon mes chers amours, ebyen kounye an kisa m fè? Mwen retire tout po sitwon pou m kapab jete epi mwen pral rense vyann mwen an. La mes amours, mwen ap vide dlo pou m kapab byen rense vyann mwen an, paske m sot ba li bon sitwon avèk sèl, fòk mwen byen rense l, ok. Aprè ke mwen fin byen rense l ti nounous widou yo, mwen te gen yon dlo ki t ap bouyi nan dife a, ebyen ki te gen ladan li pèsi, pwawo, sitwon, sèl, jiwòf, Ebyen kounye an mwen mete vyann mwen yo ladan li epi mwen byen melanje yo, mwen kite li fè anviwon 15 minit nan dlo ki t ap bouyi a, donk mwen pa mete l nan dife a pou l bouyi, mwen jis mete l konsa. Kounye an mwen pral prepare asezonman mwen. La mwen gen ji sitwon, mwen ajoute ladan l epis blende, depi w se ayisyen li fò e difisil pou pa gen epis blende lakay ou. Mwen ajoute la dlo lay, mwen mete lay, epi mwen mete paprika, sa, Poud jenjanm, lemon pepper la mwen mete ladan ni, sòs anglèz, mwen mete oregano, mwen mete ten sèch, donk mwen mete la poud pwav. Donk ou menm li depan de ou menm ou kapab itilize kalite epis ke ou konn itilize lakay ou. Mwen mete safran epi mwen mete moutad mwen byen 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 melanje yo ansanm, mwen ajoute sèl ladan, Epi aprè kwa mes chers amours mwen pral koule vyann mwen an ki te nan dlo a ki gentan fè yon bon 15 minit epi mwen retire lòt bagay yo ki te ladann nan epi kounye an mwen vide li nan bonm a presyon ke mwen pral mete l bouyi an mwen vide epis mwen an sou li kounye an mwen pral byen pase men m pou vyann mwen an ka byen pran epis. Mwen pral kite li fè anviwon 30 minit nan marinad mwen an epi pou m kapab ale mete li bouyi. Kounye an, mwen pral mete l bouyi mes amours, la aprè 30 minit lan mwen ajoute pèsi, mwen mete yon tomat ladan li, mwen ajoute yon pwavon, mwen mete mes chers amours yon moso zonyon, mwen ap mete yon lòt pwavon vè ankò, epi pwavon wouj, donk kounye an mwen mete pwawo, mwen mete fèy zonyon, mwen pral mete l bouyi. Lè l fin bouyi nou pral wè kisa mwen pral fè avèk sa w wè m mete bouyi tou anke yo. La mwen gen espina fre ke mwen gentan lave deja, mwen ap dekoupe yo. Mwen genyen la mes chers amours ki se leti frize, mwen gentan dekoupe. Epi nan an bòl sa mwen genyen kawòt, mwen gen kreson, epi mwen genyen pwa tann. Ok, donk kounye an, aprè vyann mwen an fin bouyi nan bonm a presyon, mwen vide l nan yon lòt gwo bonm a tout dlo ki ladann nan. Epi kounye an, mwen ajoute mes chers amours kreson m nan. Pwa tann mwen ak kawòt lan, epi m ajoute fèy frize m lan avèk tout espina fre m nan, ok. Donk, aprè ke m fini, mwen byen melanje yo, pou mwen di w ke mwen te gentan retire yon pati vyann, ok. Mwen pa mete tout vyann nan nan sa, paske m pa vle tout kraze, epi mwen kouvri l, mwen kite l byen bouyi pou l kwit. Aprè yo fin kwit mes chers amours n ap gade kòman tout la byen lage kò yo, epi la m ap mete engredyan m yo tankou ki se yanm, malanga, pòmdetè ansanm avèk ti patat. Donk mwen pa t jwenn bannann, mwen te ale nan makèt lan pa t gen bannann, donk se pa bannann ki fè bouyon ok, paske cheri a li menm sa li plis renmen nan bouyon, se dlo bouyon, ti kawòt yo, ti fèy yo. Donk sa yo se sa ke mwen te mete bouyi sou tèt vyann mwen an. Ebyen kounye kisa m fè, mwen blende yo. Aprè ke mwen fin blende yo, nou te wè tout sa m te mete, pwavron, pwawo, ansanm avèk tomat. Epi kisa m fè, aprè m fin zonyon, aprè m fin blende tout, mwen vide li. Ou wè avèk sa la, bouyon lan, li sipoze nòmal nan epesè ke ou bezwen lan. Èske ou konprann? Donk kounye an mes chers amours, epi la mwen pral ajoute, m konnen nou pral mande m pou bòy, pa vre? Pa enkyete nou, mwen te prepare yon ti bòy, mwen pral ajoute l talè konsa. La mwen ajoute ladan li ti oregano, ti poud ten ansanm avèk dlo lay, safran, epi poud jenjanm avèk paprika, mwen melanje yo. Apre ke mwen fin byen melanje yo, paske lè w konnen se yon bagay ou pral remonte moun yo, donk ou oblije gon fason pou prepare l, ou konprann? La mwen mete pwavwon, mwen met piman, mwen met pèsi. Kounye an, mwen ajoute ladan li fèy lorye, mwen mete pwawo ladan li. Pwawo, mes amours, li vrèman bon anpil. Li ede nou diminye to kolestewòl ki nan san nou. Donk li vrèman bon pou nou kapab fè itilize pwawo anpil. Apre ke mwen kite l fè yon bon 5 minit bouyi, la mwen dekouvri l, mwen ajoute bòy mwen yo. Apre m fin ajoute bòy mwen yo, m ap kite l bouyi ankò pou l kuit. Donk, mwen goute l, li pa manke anyen ankò. Donk, ebyen, sa w tande a la ti nounous widou yo, ebyen, bouyon m nan, li gentan pre. La, m ap ajoute rès vyann yo ke mwen te kite, mwen pa t ajoute tout bouyi a. Se yo menm m ap ajoute nan bouyon m nan. Epi m ap kite l fè omwen yon minit konsa, epi apre kwa pou m kapab al drese l. Vwala, bouyon m nan gentan prè pou l degiste. Epi sa w tande a la, m ap drese mete nan asyèt, ebyen pou cheri a kapab al degiste l. Donk, nou wè tout sa ke mwen te itilize nan bouyon an, ou menm tou ou kapab prepare li lakay ou, ou kapab prepare l pou fanmi w, zanmi w, pou kapab fè yo plezi. Ebyen, sa w tande a la, m garanti w, avan jounen sa a fini, l sipoze reprann fòs li, paske bouyon sa l ap jwenn li jodi, ata menm demen si Dye vle l ap jwenn rès, paske m te fè anpil, ebyen pou m kapab jwenn bon sèvis ke mwen bezwen. Ebyen ti nounous Widoo, jan ke nou konnen l deja, Widoo toujou fè tout sa k posib pou l kapab pote sa ki konnen l ap bon pou nou. Ebyen m ap pran yon ti tan pou m kapab salye kèk ti nounous. N ap salye Rosemirtha Lazarre k ap swiv nou depi Port-de-Paix. Adony Rutshelle k ap swiv nou depi Chateau Blonde du côté de Haïti, Rose-André Achille k ap swiv nou depi Cavaillon. Ebyen ti nounous Widoo, a la prochèn pou yon lòt videyo, pa bliye pataje l tout kote.